Salut guys, mwen kontan retwouve nou nan nouvo video sa. Map di mèsi a chak moun ki pral banm yon ti tan pou gade video sa. Please pa bliye abòne a chanèl la, pataje l epi like. Pa bliye voye fanmi w, zanmi w vin abòne a chanèl la. Ok guys, jodi an m pote yon prank pou nou. Nou kapab wè jan map pale ba, se paske Loud ap dòmi m pa vle l reveye. Nou kapab wè kilè l ye la, m pa konn si nap ka wè. Li 11 è 16. 11 è diswa. 11 è 16 diswa. Ok. Prank lan kisa l ye? Loud ap dòmi. Li toujou vle pou l dòmi anvan m. Jodi a m pral prank li. Pandan l ap dòmi an, m pral kouche bò kote l la. Epi, pandan m kouche a, m pral site non yon lòt fi. Pandan m ap site non fi a epi m ap pran pòz kòmsi se karese fi a ap karese m epi pou n kapab wè reyaksyon l guys. Pa bliye prank sa pral move move sou chanèl la, pa bliye pataje l, like epi kòmante pou nou di kisa nou panse guys. Ok nou pral kòmanse. Ok guys, la m ap plase kamera, m ap plase kamera nou kapab wè la. L ap dòmi. L ap dòmi la, l ap wonfle. L ap wonfle la, guys. L ap wonfle la. M pral mete kamera yon fason pou lè m moute kabann nan pou m kapab parèt. Ok, m panse l ap bon la. M kouche mwen. Ay, Sandra. Oh, Sandra. Wi. Oh. Ay, Sandra. Wi. Sandra chérie. Sandoudou. Oh. Sandra. Wi chérie. Ok chérie, Sandra bébé. Sandra chérie. Oh bébé. Sandra. Sandy. Oh. Sandra chérie. Wi. Sandra. Sandra chérie. Ala bébé. Wi, Sandy. Ay, Sandra. Aw! Kiyès ki Sandra, Willy? Atan konsa m ap dòmi, w ap reveye moun nan. Epi e kou w ap ban m ankò nan dòmi an. Talè, kiyès ki Sandra? De ki Sandra sa w ap pale? What? Ou pa wont? Ou konnen m ap leve bonè m al travay cheri atò konsa w ap ban m kou. Sa vle di ou pa wont pou w ap dòmi, pou w ap dòmi w ap site non yon lòt fi nan dòmi? De kisa w ap pale m la? Mwen menm kisa m ye la? M son fatra? De kisa w ap pale m la? Kiyès ki Sandra a? Ki Sandra cheri? Moun w ap site non l nan dòmi an. Mwen menm. Ah kounya lè mwen menm lè mwen menm m ret la, m rete nan kay la kou yon gwo makak, kou yon gwo egare, m ap prese pou m fè manje pou ou. M konnen nan travay, m konnen nan travay w ale pandan se tan e lòt fanm w al jwenn, e lòt fanm w al jwenn kounya la, ou nan dòmi w ap site non Sandra, Sandoudou, Sandy. Ou serye? Èske w serye ou menm? Ki ok, kiyès moun, kiyès moun ki Sandra? Ou pa wont? M pa kwè w serye non. Paske, gade, m tèlman santi m fatige, gade menm ak rad sa yo m kouche dòmi tou pran. Kounye a la, m ap dòmi, ou konnen m ap leve bonè m al travay, gade w ap vin Ou pa menm wont menm? Epi menm limyè a w kite limen nan kay la? M dòmi anvan atò pat ka etèn limyè a. Oh my God. Pat ka etèn limyè a nan chanm nan, ou kite yon limyè tou limen, epi ou vin, ou vin kouvri, ou vin kouche, ou vin dòmi bò kote m nan, w ap site, kiyès ki Sandra a? Ou p ap di m kiyès ki Sandra a? Kon sa k pase kite m dòmi tande. Ou wè depi ou pa di m kiyès ki Sandra a, m ap dòmi, m ap dòmi atè, e silvouplè kite m an repo m wi, m ap dòmi atè, m ap ba w lè pou rele Sandra w la vin dòmi avè w. Fout sanwont twòp. Pa manyen m. Kouche baby. Kite m an repo, m pa manyen m. M pa menm konn sa w di a. M pa konn kòman, m pa konn kòman, m pa konn kòman nou menm, nou menm gason ayisyen nou fè san konsyans konsa non. Kiyès ki Sandra? Ou pa di m kiyès ki Sandra. M pa merite konn kiyès ki Sandra. M tou leve avèk yon tèt fè mal men m ap nan dòmi m kite m kite je w klè m pa konn lè w vin kouche bò kote m nan non. Tout kò tout kò m ap grate m. Poutèt yon bagay m ap di nan dòmi ou leve m pa wè. M tande avèk yon bagay w ap di nan dòmi w lan. Avèk bagay w ap di nan dòmi w lan. Ou pa menm wont menm non. Ou pa menm wont non. Ou pa menm wont. Ou pa menm wont menm menm ki mele m avèk w ap fè cho a mwen m pa santi chalè a. Pa manyen m non. Pa manyen m. M di w pa manyen m wi. M pral etèn limyè a pou m. A m fè pou ou. Ou tèlman t ap prese pou te ka pou te ka vin pou te ka vin rele Sandra w la nan dòmi. Ou pa wè menm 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 limyè a menm limyè a ou pa etèn nan kay la. Ou pa menm wont menm non. Ou serye? Pa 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 wè m di w pa vin sou mwen wi. M ap plonje sou ou wi. M ap plonje sou ou la wi. On plonjè wi. On prank cheri, on prank. Mwen konn ap pran pòz fò wè. Ou pa wont. Oh! Cheri, m di malgre m di on prank ou fè m sa. Oh! An m pran on bèl la la, ou pa t ap vin pale avèk fanatik yo. E men kot kamera ye. Al moutre moun yo jan yon bèl tifi lè w nan dòmi. Lè w sot nan. Ale non. Te mare po mwen, sa m pral montre a. Mwen nan dòmi m Nou pran sou li guys. Sa nou wè. Sa nou wè, sa nou wè. An wè kon bagay tou klè sou mwen. Sa nou wè. Bon se li men, vin di ki moun li a non. Ah kòman? On bagay ou fè la? Si se yon bagay m fè. Ou gentan prèske mouri. Guys, nou bon sou li, nou bon sou li guys. Alright. Se yon bagay sa wè. Anyen. Anyen, sa pa anyen. Sa w konn fè, sa w konn fè wè pi bon ke sa. Anyen w ap fè m swe. Sa w konn fè wè pi bon ke sa. Vin di team Willy pou m ka fè M pa, m pa gen anyen, m pa gen okenn team m ap di. Team papa Bondye m ap di. Guys, èske nou wè l pa team Willy? Team pa, team Bondye m ye. Guys, li pa vle banm, li pa vle banm team nan e ou konnen konsa l koken guys. Gade eta m tèt mwen wi, m avèk yon bagay tou klè sou mwen. Vin di team Willy. Fanm nan gentan wè w ak gwo palto w sou ou kilè w te konn dòmi avèk gwo bagay sa yo sou ou. M tèlman santi m cho la avèk bagay sa yo sou. Zanmi ou wè de istwa. M gentan dòmi wi guys, m te gentan nan dòmi wi. Di team Willy. M di nou wi, team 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 Miloud. Team Wiloud. Team Wiloud. Team Willy. Team Wiloud. Guys. Sa nou wè guys. Ebyen. Guys, nou konnen m toujou prank li. Se li ki pa janm ka prank mwen. Ebyen, m pral vin ak plis bagay pou nou. Mwen sanwont. Plis bagay toujou, plis prank. Kenbe la rete branche pase n ap vin avèk plis bagay pou ou. M wè l pa vle ban m team nan. Team Willy, ok, Team Willy. Ok, cheri, mwen cheri, piga apre sa w plenyen pou di, ah, m ka wè l travay, bagay, oh, ap fè prank, e ou k leve l anvan. M leve a. E ou k leve a fè prank, prank. Ou konnen w pa ka prank mwen. Ou konnen w pa ka prank mwen, ou konn sa deja. Ok guys, nou bon. Mwen pa kwè yon prank bagay sa ye non mwen menm. Non, ou pa wè la prank pa. Ok guys, se tout sa m te pote pou ou. M panse si nou renmen l, pataje l, abòne, epi pa bliye voye nouvo zanmi nou, fanmi nou vin abòne a chanèl la. Epi m ap pote plis bagay pou nou. Plis. Tondi. M ap pare pou li. Tondi a e mwen li pa gen. Ou te ap fè video, w ap vin, m ap kanpe. Nou mèt ekri m sou Instagram guys pou nou ban mwen prank pou m fè sou li. Ou te gentan pi enterese. M ap fè m ap fè m ou gentan. Ok guys. Mwen gentan vye tèt mwen.